Yon aplikasyon anpil Ayisyen itilize nan dènye moman yo la se TikTok. Men pa bliye TikTok, tout Ayisyen te konn ap di li peye, men pa bliye TikTok pa peye tout peyi. Sitou moun k ap viv Ayiti, Repiblik Dominiken, eksetera, TikTok pa peye yo. Men mwen pral montre nou diferans ki genyen ant TikTok e Kway. De aplikasyon sa yo, yo nètman diferan. Donk, anpil Ayisyen pa itilize Kway. Donk, mwen pa konnen pou ki rezon. M plis jwenn moun ki pale espanyòl yo itilize Kway. Men m pral montre w diferans ki gen antre TikTok e Kway. Bonjou, bonswa tout moun. Nou sou chanèl Yolin Teknoloji a. Pa bliye, si te premye fwa w pral gade videyo sa pou banm sipò, kouman w ap banm sipò w se lè ke w abòne avèk chanèl la. Si w te deja abòne, w ap pataje l avèk yon zanmi w oubyen yon fanmi w. Konsa yo menm tou, yo kapab benefisye sa m ap pral di a. Premye sa m pral montre nou, m pral montre nou diferans ki gen antre TikTok e Kway. Donk petèt ou ka twouve sa biza paske ou poko itilize Kway la, paske m konnen pifò Ayisyen itilize TikTok. Premye sa m pral fè pou nou, m pral montre nou diferans ki gen antre Kway ak TikTok. M pral ouvè TikTok. Donk sa, m gen anpil tan m ap itilize TikTok. Donk lè TikTok mwen fin ouvè konsa la, mwen ki abitye ak TikTok, kounye a mwen m prale la pou m al rantre nan paj TikTok mwen espesyalman. Lè m rive nan paj mwen an la, m prale nan 3 ti pwen sa yo. Wè 3 ti ba sa yo ki anlè a la? Se la mwen pral gade kantite kòb mwen genyen sou TikTok. Lè m fin ouvè l konsa, ki kote m prale? M prale nan saldo oubyen salè si telefòn ou a an fransè. Lè l pral ouvè, pral pran ti tan pou l ouvè. Donk, li fin ouvè la. Lè li fin ouvè konsa, ou kapab wè li di m, TikTok di m, zewo rekonpans. Kounye a la mwen prale nan live m fè, pou m wè kisa ke li menm li pral di m. Donk, lè l fin ouvè nan rekonpans la ankò, li di m zewo rekonpans. Sa vle di, mwen m ap viv Repiblik Dominiken, TikTok poko peye. E mwen pral montre egzanp lan, mwen genyen anpil videyo sou aplikasyon sa, e m gen anpil tan m ap itilize, eksetera. Anpil videyo, m pa menm ka fin bay yo. Donk, m pral montre w diferans kounye a ki genyen nan Kway. Ann ale nan Kway. Sa se dezyèm pati a. Aplikasyon sa li rele Kway, men aplikasyon an se sa. Kounye a nou pral ouvè Kway pou montre w diferans ki genyen. Konsa ou menm ou pral gen yon ide ki chwa w ap fè. Èske w ap rete nan TikTok oubyen w ap itilize Kway. Donk ou kapab itilize toulede aplikasyon yo jan w sot wè a la, mwen menm mwen itilize toulede. Sa, mwen nan Kway la. Kounye a kisa m pral fè, m pral rantre nan pwofil mwen an, nan paj mwen an menm jan m te fè pou TikTok la. La, mwen ouvè l. Pou kontwole konbe kòb ou gen nan Kway, li gen yon jan diferan ansanm avèk TikTok. La se sin lajan ki la. Ou prale nan ti sin sa anlè a la. M pa konn si nou wè ti sin sa. W ap bay la konsa la pou w al kontwole konbe kòb ou gen. Donk pa bliye mwen menm se yon diferans m ap fè nou fè, m ap fè nou wè. Donk mwen nan andedan pa m nan la. Kounye a la mwen, kounye a m ap gade li di mi cuenta. Pa bliye telefòn sa k nan men m nan li an espanyòl. Sipò la an fransè, se menm etap la sèlman lang lan chanje. Ou wè, kantite kòb mwen genyen, mwen genyen 234,98. Plis santim mwen genyen 6514 santim. Donk, mwen prèske pa itilize Kway. Men Kway tout pandan w ap gade videyo, Kway ap ba w lajan. Sa vle di mwen gen plis tan nan TikTok, TikTok di m espesyalman m pa gen yon goud. Men lè m rive nan Kway la, nou kapab wè kantite mwen genyen an. Donk, si yon moun ou ta bezwen telechaje aplikasyon Kway la, li fasil. Ou kapab jis ekri m nan kòmantè, m ap voye link lan ba w. Lè se yon moun ki voye link lan ba w, menm kote ou telechaje l la, Kway ap tou ba w yon bonis pou sa. Donk, Kway la, se prèske pratikman menm jan ak TikTok, eksetera. Ou fè videyo ladan. Prèske menm jan. Men pwoblèm ki gen an, TikTok pa peye nan tout peyi, men Kway li menm li peye. Tout pandan ou chita sou Kway w ap gade videyo, plis videyo w ap gade, se plis kòb w ap fè sou Kway. Byen ke mwen menm, m pa gen tan pou m gade videyo sou Kway, nou kapab wè mwen gentan gen 200 konbe pèso Repiblik Dominiken ladan. Donk, ou kapab fè chwa. Kway la se menm jan ak TikTok la ye, nou kapab itilize l. Li pa fèt pou blan sèlman oubyen pou moun ki pale espanyòl. Nou bezwen kominote ayisyen an sou aplikasyon sa ki rele Kway pou nou kapab fè kòb. Tout pandan w ap gade videyo sou Kway, w ap pataje e sa ou genyen sou Kway, se konsa tou w ap kapab fè lajan. Mèsi anpil, pa bliye abòne.